Istwa yon jèn atis ki sòti nan Los Angeles, ki te fè mizik li nan chanm li, e ki te rive domine sèn mondyal la. Li fè tande vwa li nan kat kwen nan mond lan, men kijan yon pasyon pou mizik ak yon dezi pou rete fidèl a tèt li mennen l nan yon siksè inoubliyab. Byenvini! Mwen swete yon bòn ane ak nou tout. Ke ane sa pote plis siksè, kè kontan ak bèl moman pou ou. Pa bliye abòne ak chèn nan pou plis kontni kaptivan, pataje avèk zanmi ou yo, epi kite yon kòmantè sou sa ou panse. Nan videyo jodi a, n ap pale de atis sa. Bitch, I'm stylish. Glock talk, big T-shirt, Billy. Nou pa vin pale de atis sa jodi a, men pito de moun ki pot tit mizik sa. Billie Eilish Pirat Bael O'Connell se vrè non atis sa ke mwen menm avè w konnen sou non Billie Eilish. Youn nan atis ki pi enpòtan nan jenerasyon Z la. Li gen yon istwa ki kòmanse depi lè l timoun, men kijan Billie Eilish, yon tifi ki sòti nan Los Angeles, vin tounen yon fenomèn mondyal nan mizik la. Billie Eilish fèt 18 desanm 2001 nan Los Angeles, Kalifòni. Li grandi nan yon fanmi kreyatif. Manman li, Maggie Baird, se yon aktris epi yon mizisyen. Papa li, Patrick O'Connell, se yon aktè epi yon teknisyen. Fòk nou di, se nan yon anviwònman kote mizik te toujou yon pati nan lavi li ke li grandi. Se frè li, Finneas O'Connell, ki te pi gwo enspirasyon li nan kòmansman karyè li. Li menm te konpoze anpil nan premye chante li yo. Billie Eilish rele tèt li yon tifi òdinè. Men sa k fè li inik, se jan li devlope nan yon espas kote li te ka kreye mizik san presyon sòti nan endistri a. Li pa janm ale lekòl tradisyonèl. Olye de sa, li te fè edikasyon lakay li ak frè li. Yon metòd ki pèmèt li konsantre sou pasyon li. Nan laj 13 an, Billie Eilish te pibliye premye chante li, ki se. Chante a te ekri pa gran frè li, Finneas, e li te fasilman atire atansyon nan tout mond lan. Sa te yon pwen enpòtan nan karyè li, paske li te vin jwenn yon kontra avèk yon lebèl, Interscope Records, san yo pa fè okenn efò piblik. Mizik sa te tounen yon hit viral e sa te ede Billie devni yon atis ki gen anpil potansyèl. Chante a te vin tounen yon siksè imedya, sa te fè lòt pwodiktè ak jounalis pa sispann site non li. Nan lane 2019, aprè gwo hit Ocean Eyes, Billie te lanse premye albòm li, ki se. Albòm sa te yon veritab revolisyon nan mizik pop ak son nwa epi melankolik, ansanm ak bèl tèks ki abòde sijè tankou ensekirite, depresyon, ak reyalite nan lavi jèn yo. Koulè prefere Billie Eilish se vè, yon preferans li te fè byen klè pandan plizyè etap nan karyè li. Vè la vin tounen yon pati enpòtan nan idantite vizyèl li nan kèk ane ki te pase yo. Li te fè istwa nan Grammy Awards 2020, kote li te ranpòte 5 pri, enkli Best Album pou ane a, Best Mizik pou ane a, ak Nouvèl Atis pou ane a. Sa te mete l nan lis atis ki pi jèn yo e ki te gen yon siksè trè rapid konsa. Billie Eilish toujou ap inove, li toujou ap chèche nouvo son. Li te chanje stil depi premye albòm li, kote li te sòti ak yon son plis eksperimantal nan albòm Happier Than Ever an 2021. Avèk mizik Bad Guy, li te kraze tout rekò ak mizik pop. Mizik sa te devni yon im mondyal. Men, avèk albòm Happier Than Ever, li te gen yon son ki plis kalm epi entim, li te montre kapasite li pou l kontinye siprann fanatik li yo. Billie Eilish se pa sèlman yon atis, men li se yon vwa pou jenerasyon li. Imaj li sou tapi wouj ak nan medya yo toujou atire atansyon. Men sa ki fè l diferan, li pa janm eseye konfòme l ak estanda endistri a. Li toujou ap defann yon mesaj sou kò, pwòpte imaj, ak respekte tèt li. Atis la te pale sou kèk relasyon nan lavi li, men li pa janm fè konnen tout detay sou moun li te gen relasyon avèk yo. Nan lane 2021, li te konfime yon relasyon avèk Key, yon atis rap ki sòti nan Los Angeles, ke tout moun konnen sou non Brandon Adams. Yo te gen yon relasyon ki te dire pandan kèk mwa, men yo te deside separe. Atis la souvan pale de sa li te aprann nan relasyon sa yo, espesyalman sou fason li te aprann sou tèt li pandan l t ap grandi. Fòtin Billie Eilish ap grandi chak ane. Ak plis pase 10 milyon dola nan estimasyon nèt li, li gen yon pozisyon nan tèt lis atis ki rich yo. Epi sa ap kontinye grandi ak nouvo kanpay, toune ak albòm li yo. Billie Eilish se yon gwo fanatik XXXTentacion. Li te admire talan li ak jan li eksprime emosyon pwofon nan mizik li yo. Nan plizyè entèvyou Billie Eilish, li te mansyone ke XXXTentacion se youn nan atis ki pi talantye nan jenerasyon li an. The most selfless kid I've ever met in my life. R.I.P. X, dude. Billie Eilish pa sèlman yon atis solo. Li kolabore ak anpil atis popilè, tankou Khalid, Justin Bieber, ak Rosalía. Gen anpil lòt atis toujou. Klike sou ekriti ki parèt la pou gade istwa Rosalía. Avèk yon karyè ki soti nan SoundCloud pou rive nan Grammy, Billie Eilish se plis pase yon atis pop, li se yon mouvman. Li se yon vwa pou jenerasyon ki vle eksprime tèt yo avèk kè kontan. Li kontinye ap defye limit yo epi montre nou sa mizik ka fè pou yon moun. Pifò nan tèks li yo abòde sijè tankou depresyon, ensekirite, pè, sa yo se pwoblèm anpil nan jèn jenerasyon an. E Billie Eilish se youn nan atis ki te fè diskisyon sa yo plis vizib. Li te pale de pwòp batay li ak sante mantal ki ede anpil moun santi yo pa poukont yo. Li te kraze anpil rekò ak chante tankou Bad Guy, ki te tounen yon im mondyal, epi Everything I Want ki te montre yon kote plis emosyonèl. Chante sa yo gen tèks pwofon ki rezime batay pèsonèl li ak depresyon ak presyon nan endistri mizik la. Billie pa sèlman konsantre sou mizik, li gen yon vizyon klè pou avni li nan lòt domèn tankou sinema ak pwojè kreyatif. Li te deja montre kapasite li nan kolaborasyon avèk fim James Bond ak mizik No Time to Die, e sa te montre ke li gen kapasite pou l evolye nan lòt zòn yo. Billie Eilish te souvan pale de Lana Del Rey, Les Beatles, Tyler, the Creator, ak Kanye West kòm kèk nan enspirasyon li yo. Li se youn nan atis ki gen gwo varyete nan sa ki koute sa li vle eksprime. Lè moun ap tande mizik li yo, ou ka remake yon melanj de stil diferan ki soti nan sa l aprann nan lòt atis yo. Billie pa sèlman yon atis pop, li se yon pwomotè de chanjman, yon vwa pwisan ki defann libète pwòp tèt ou. Epi, li se yon sous enspirasyon pou jèn yo ki ap lite ak pwòp batay yo. Nan chak albòm, nan chak mouvman, Billie ap fè anpil moun tande vwa yo ak sa yo santi. Fè li youn nan atis ki pi enpòtan nan jenerasyon an. Billie te itilize pozisyon li kòm yon figi piblik pou ankouraje chanjman sosyal. Li te fè kanpay sou dwa fanm, chanjman klima, e menm sou libète ekspresyon. Sa te montre klè ke li pa sèlman yon atis, men li se yon aktivis ki ap sèvi ak popilarite li pou pote yon mesaj nan mond lan. Billie Eilish ak tout mizik li yo enspire nou renmen plis, viv plis, pa viv pou moun, e viv ak otantisite. Men, videyo sa pa t ap posib san lanmou ak sipò nou, abòne fidèl yo. Mèsi pou chak gade, chak kòmantè, chak pataj. Mwen vrèman apresye nou. Kontinye rete avèk mwen pandan n ap fè vwayaj sa ansanm ak lanmou ak tandrès. Mwen swete nou yon ane ki plen benediksyon, kè kontan, e ke tout rèv nou yo reyalize. Mèsi anpil. Abone ak chèn Dominique PM. Nou pote enfo sou atis, nou pote vibe. Kite yon kòmantè sou atis ou vle. Nou la pou pale, fè tout sa ou vle. Cash, cash, Dominique PM bay vibe la. Chak klik ou fè, chak like ou bay se fòs. Nou kontan genyen ou isit la. Apogée forever. Cash, cash.